Pale nou kiyès Magda ye? Mwen se yon entèlektyèl. Tèmine etid mwen depi an 2013. Apre metye, m pa ka jwenn travay. M jwenn yon avantaj nan lekòl kosmetoloji kay Michel Châtaigne, Gaël Castro. M toujou ap mennen 2 mannken sou pousantaj lè m wè m pa jwenn anyen pou m fè. A chak tèt moun, yo toujou ban m 50 dola. Epi se konsa m gen nenpòt 6 an depi m nan aktivite kay Chatèy, mennen moun pote bay elèv yo. Anpil elèv konnen m nan prèske tout estidyo. Depi yo di yo Magdala, yo rekonèt mwen paske se mwen menm k abitye pote mannken pou yo. Epi, men chak ane tou, Chatèy toujou ban m aksè gradyasyon, m pa achte kat, li toujou fè m gen aksè pou m antre nan gradyasyon gratis Karibe. Men, depi pandan m prale nan gradyasyon an, m gon enkonvenyan, chak moto m kanpe, m di depoze m Karibe, yo pa vle. Chak moto m di depoze m Karibe, yo pa vle. Alafen m jwenn yon zanmi m ki di kote w prale, m di nan gradyasyon m prale wi Karibe, elèv mwen yo k ap gradye. Epi l di m ebyen oke pa gen pwoblèm m pral depoze w, konbyen kòb ou gen? M di m gen 30 dola. L al depoze m. M vin gen yon lòt enkonvenan ankò, lè m rive yo pa vle m antre pou kach nen. Tèt mwen cho. Kounye a, gon lòt moun ki vini, li di ou pa gen kach nen? M di non, li ban m yon kach nen m antre. Epi lè m antre, m jwenn gradyasyon gentan kòmanse e gradyasyon gentan prèske fini. Apre 9 è gradyasyon an, epi m pa t jwenn moto ki te pou mennen m vini. Lè pou m al dèyè moto, gon mesye ki abite tou prè Dezyèm Riyèl Jeremi, e m te abite nan Dezyèm Riyèl Jeremi, li rekonèt mwen. Li wè m kanpe nan fènwa, li di m, o, sa w kanpe w ap fè la lè sa? M di, e pa w te nan gradyasyon? M di wi, m nan gradyasyon, e moto m ap veye. M pa ka jwenn. Li di m pral depoze w. Mwen menm avèk, m te kanpe a 3 moun, moun yo t ap desann Kanapevè. Li depoze yo Kanapevè, mwen menm nou kontinye fè wout la. Men nou te ansanm ak direktè lekòl Michel Châtaigne. Michel Châtaigne te gen kèlke elèv li t ap depoze. Fon ti gad kamera. Aprè lè nou rive nan riyèl Castro, enstriman, tout enstriman Michel Châtaigne yo te nan machin Duckens. Li pase al depoze enstriman yo nan lekòl Michel Châtaigne. Epi pandan l pase al depoze yo, Châtaigne devan, Châtaigne ap debarase machin li. Epi l te gon limyè lapolis ki te sou tèt machin Duckens lan. Le moman mwen menm m anfas lari an, m ap gade paske nou sòti pa Bwa Vèna pou antre lari. Epi nou wè machin bèl TS la fin vini pou l desann, li fè bak, annapre l antre nan riyèl la. Lè l antre nan riyèl la, li pase sou machin Châtaigne la. Epi li rale m nan machin nan, li antre m. Nenpòt 5 nèg, yo peze kou m epi yo mete yon kagoul nan tèt mwen, yo antre m anndan machin nan. Talè, se Ou di machin Boyd oubyen BLTS? Bèl machin friz, vit pa fime. Èske se polisye m te wè ladan? Sèvis de leta? Li tankou machin sèvis de leta men e pa moun, e pa polisye ki te ladan l. Se yon ekip jèn ti gason, m pa kwè gen 20 an ladan yo. 15, 17, 18. Yo di w, antre nan machin nan, yo fouke mesye Dickens, men yo te pran m avan. Lè mesye Dickens wè y ap fouke m, yo di mesye Dickens, se pou t ap kouri, yo pran l tou. Men gwosè zam yo, yo peze kou nou, yo bese tèt nou nan machin nan. E ki direksyon yo te pran avè w apre sa? Nou pa konn ki direksyon nou ye paske yo bouche figi nou, yo mare bouch nou pou n pa pale. Ok. E kounye a la, esplike nou kòman sa te ye lè n te fin rive kote yo t ap depoze nou an. An menm tan nou rive, lè nou rive yo mennen nou bay chèf gang nan. Chèf gang nan gade nou, li di nou chita. Nou chita, l ap pale avè nou, li di nou ki desizyon nou. Kote nou ye la, nou nan baz 400 mawozo, m pa konnen. Li di sa, ki desizyon? N ap rele fanmi nou? Nou di wi, n ap rele fanmi nou. Li ban nou chak telefòn nou pou nou rele fanmi nou. M ale m rele, m di m ap viv avèk yon sè m, ban m rele l. m rele sè m nan. M di sè m nan, yo kidnape m. M pa konn kote m ye. Ok, ok. E nou konprann. Kalme, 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 kalme. Kalme, ou pa pale. Ya. Yo di m, yo rale telefòn nan nan bouch mwen, gen youn ki di m, gyèt manman w chawony, men fout gwosè w, plen lajan, w ap vin pran pòz griyo. Li rale telefòn nan nan bouch mwen. Epi chèf gang nan ale, l kite m avè yo. Tout kwen kay la se sekirite a zam. M bezwen pipi, y al avè nou. Tout sa n bezwen fè, y al avè nou. Epi, yo di, m ba w 2 jou la pou nou deplase isi a paske nou bezwen lòt moun isi a. Isi a nou pa gen lopital, nou pa entène moun. Epi, m di wi, m di sè m nan ap pale avè nou wi. Epi yo di, ban m al pase chèf la telefòn nan. Yo pran telefòn nan, y al pase chèf gang nan. Chèf gang nan pale avèk sè m nan. Li mande sè m nan 800 000 dola ameriken avèk frè m nan. Frè m nan di, mezanmi, kisa n ap fè pou n gen 800 000 dola? Li di, men kisa w vle? Ou vle l mouri oubyen ou vle bay kòb la? Frè m nan di, men kòm li nan men nou, n a fè sa n vle avè l. Epi, yo di, ebyen, oke. Li la, lè w deside, w a di nou. Epi yo fèmen telefòn nan nan bouch frè m nan. Yo pa ba w tan pou pale menm 30 minit. Se 5 minit, 10 minit pale. Yo di m pral, yo di, m pral ba w pale a fanmi w la. Mwen ap pale kaka la, m poko janm tande sa yo di. M di woy. M di konsa e pa kaka ap pale non, anyen poko di. Ki kaka sa w ap di m la? Epi yo pase m telefòn nan pandan m ap pale. M di sista sa w ap fè pou mwen? Li di, e kèt n ap fè la wi, nou gentan ranmase 25 000 goud, n ap fè kèt toujou. Epi, yo di mesye a, e fanm ou? Mesye a di non, e timoun bò lakay mwen m ap ba l woulib. Epi yo di, a, alò w gentan byen tchuip avè l la anndan machin nan. Li di non, e pa anyen li ye pou mwen non. Yo di, ebyen nou pral fè l nou menm. Epi chèf gang nan di non mesye, m pa ban nou fè okenn moun abi. Demwazèl lan la, nou pa touche l, nou pa manyen l. Kite l la jiskaske nou fè sa n ap fè avè l. Men yo pa bat ou, yo pa. Wi. Chak lè chèf gang nan ale, lòt mesye yo, kout zam, y ap ban m nan figi m, y ap peze kou m, yo pran brikè, y ap pase sou tout kò m, yo pase l nan tout, m te gen yon alonj nan tèt mwen. Yo pase brikè a nan tout alonj nan, tout anba pla pye m, tout nan pla men m. Epi, lè chèf gang nan vini, li mande m kòman m santi m. M di, a, men sa mesye yo fè wi, mesye yo matirize m. L al pou mesye yo. Di mesye yo kwè m di nou piga n manyen demwazèl la. Poukisa nou oblije ap maltrete l? Yo di, o, l ap fè rèd, epoutan m pa fè rèd anyen. Chèf gang nan pale avè yo byen di, epi yo vin obeyi. Pandan yo vin obeyi, m te gen règ mwen, chèf gang nan ba yo kòb pou y al achte kontèks pou mwen. Apre, li met kas sou telefòn mwen, l ap pale avè m. Li di m, sa w fè? Kisa w fè nan lavi w? M di m p ap fè anyen. M di e ti sosis m konn vann. M pa gen komès, m p ap fè anyen. Li di ebyen oke. Rele fanmi w di sa l genyen li mèt pote. Kòm wè, yo gade tout foto m sou telefòn mwen. Yo di, o gade bèl pisin ou, yo wè foto kote m te nan pisin. M di se yon pisin legliz. E pa nan okenn pisin dyabolik mwen te ye. Yo di, gade e pa yon bèl timoun ou ye. Epi w ap pwopoze ou pa gen lajan, e pa chèf gang nan non lòt yo. M di, si m te gen lajan m t ap di nou. M pa gen lajan. Yo di apre 2 jou la, y ap tire m. Yo di w al lage m sou pil fatra. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm. Fanmi m a degaje m ya. Yo di menm fanmi m yo p ap kite jwenn mwen. Epi vrèman vre, mesye a rele, yo pot 300 000 dola a, kafou ayewopò. Yo voye yon jèn, yon timoun vin pran l. Moun ki pote kòb la, yo pran telefòn li, yo pran chèn li, yo pran tout bagay sou li. Epi yo di misye, de bwa dèyè, ale san gade dèyè. Epi ti nèg la pran kòb la, li pase pye l nan moto l ale. Èske yo lage w menm lè avèk Dickens e Passionville? Menm lè. Lage yo lage nou. Se yè swa, bò minwi, yo di nou konsa, mare figi yo. Epi nou menm nou panse se tire yo pral tire nou, paske jan yo di yo mare figi nou. Mwen m a Dickens di, ebyen, se jou pou nou mouri, n ap reziye nou. Epi yo mare figi nou, y ap fè nou mache, yo mete nou nan menm machin nan. Yon lòt bandi ap kondi machin Dickens lan, epi lòt 7 yo nan menm machin avè nou. Yo chak sou kote nou, nou menm nou nan mitan. An menm tan, yo di yo pral lage nou yon kote pou yo pa jwenn nou. Epi vrèman vre, yo di, m bezwen met bèl sandal 800 dola, m bezwen met bèl jeans mwen, nou pa ka ban yon goud. Epi n ap mache nan lari a. Yo pran yo lage nou Matisan 27. Lè n rive Matisan 27, nou pa wè moute, nou pa wè desann. Nou wè yon pwotè k ap pote yon bouwèt. Dickens mande l kote n ye la, li di Matisan 27 ou ye wi bòy. Fontamara 27 oubyen Matisan 27? Matisan, gen yon kote k rele, kòman, ri Pikli, m pa sonje non. Epi mesye bouwèt la di konsa, men wout pou fè, men wout pou fè, gen kote w ap fè la, w ap jwenn ak bandi, pa pase la. Epi vrèman, Dickens fè wout yo, l fè, li kase kou l, li fè wout yo, l fè wout yo. Dickens te gen laptop, telefòn nan machin li, yo pran telefòn nou, yo pran laptop nou, m ta zanno, m ta bag, yo pran tout, yo pran tout sa k te nan valiz nou. Ann apre, yo di nou konsa lè nou rive, yo di nou, m ap desann machin nan. Si nou gade dèyè, m ap fizye nou. Nou ret nan yo fè nou leve, yo fè nou sòti nan machin pa yo a. Yo mete nou nan machin Dickens lan. Epi figi nou mare. Bandi k t ap kondi machin nan, y al tann li omilye. Epi yo di nou pa gad dèyè. Nou tann li lè yo fin ale, nou pa wè si yo moute, si yo desann. E lè sa nou menm nou demare figi nou, nou demare bouch nou. E aprè, Dickens ap mande kote l ye la, y ap esplike kote l ye. Ok, kounye a la, esplike nou kòman w santi w maten an. Sa m santi? Santi m gen tèt vire. Paske yo te ban m anpil kout zam tout nan je m, tout nan figi m, tout nan gòjèt mwen. Yo t ap ban m kout zam. Epi yo di y ap tire. Apre yo fin lage w la, yo di y ap tire w? Ok, e bon, e nou kontan e dèske ou jwenn liberasyon, malgre se pa nan kondisyon ke nou te swete l la, men kanmenm nou ou jwenn e liberasyon, ou gen lavi. E kounye a la, e kisa, èske leta pa kontakte w, èske pa gen moun ki kontakte w? Pou ta mande, pou ta jisteman eseye ede w pou retire w nan sitiyasyon sa. Yo vin di m sa, chèf yo di m, e pa m wè fanm ou ap fè manifestasyon ki fè sa. A de kaka, si w wè sa e tire m pral tire w. M di m pa konn anyen non, m pa konn si y ap fè manifestasyon dèyè m non. Yo di wi, men m wè y ap pale, y ap site non. E pa ou k Magdala? M di wi e mwen. Yo di enben men y ap fè manifestasyon. E poutèt sa m pral tire w plis. Kounya chèf la di mesye, nou poze nou. Se mwen k pou ban nou dwa pou n fè demwazèl la yon bagay. Toutotan m pa ban nou dwa, nou pa ka fè l anyen. Men si e pa t pou, se te pou lòt yo, nou pa t ap vini. Ok, raple pou moun k ap tande oubyen gade w ankò, e machin ki te kidnape w la, ou ka raple, ou ka refè yon, ba nou esplikasyon sou machin nan? Bon, se yon machin ki vit pa fimen epi l friz. Men, nou bouche je nou, bouche nou pa ka wè ki koulè l te ye. Yo bouche je nou, men pandan nou nan machin nan, nou friz ladan. Men talè w te di konsa machin nan, e li se yon sèvis de leta oubyen se yon. Wi, li ban nou se yon sèvis leta, jan w wè machin sèvis leta yo konn kouri a. Ok. Byen fò. E konsa, li ban nou. Kote yo mete nou an, nou menm chen pa tande ap jape. Nou pa konn kote nou ye, apa kote nou ye, nou fèmen anndan yon ti kay. Nou pa konn si nou anlè, si nou atè. Ok, Magda, kounya di nou menm, e kounya la, antre yo, ki blag ou te tande k ap fèt antre yo? Yo di nou konsa. Non, antre yo. Antre yo. Kidnapè yo te kidnape w. Yo di yo, nou tande gen lapolis, gen lapolis, wè sa e nou k lapolis la wi, gade kaka, se baz 406 mawozo k la wi, depi nou la nou la nèt wi. Li di konsa m tande n ap vin di yo pral pran lapolis pou nou. Kote nou ye la pa gen moun ki ka retire nou. E baz 400 mawozo k la, nou la nou la nèt. Se swa nou mouri oubyen nou pa la. Nou di ebyen se lavi, nou di si nou la pou n mouri n ap mouri. Kisa sa di pou ou, aprè ou fin sibi tout jan de zak sa yo, kisa sa di pou ou an tèm jèn jiska mentnan ou son jèn, e si m pa manti Magda ki laj ou? M gen 32 zan. Ok, son jèn fi. E kisa sa di pou ou nan sosyete a? M di nou kouraj mèsi paske gen anpil moun ki tap sipòte m pat janm panse sa anpil moun anpil moun ki kanpe avèm m di yo mèsi anpil se pat yo menm m te gen dwa pat lage m di yo mèsi kouraj avèk tout radyo televizyon ki te kanpe ansanm avèm. Radyo Zenith, Radyo Mega, tout radyo sa yo te kanpe ansanm avè m. M di yo mèsi, paske se pou mesye yo m pa t ap lage. Paske jan mesye yo te kanpe avè nou la, zam brake nan tout tèt nou. Mwen m pa t ko janm wè bagay sa yo, m pa t ko janm viv yo, e pou la premyè fwa m viv a tout zam sa yo bò tèt mwen. Yo di y ap eklate tèt mwen, yo di y ap pete je m, yo di y ap fè m tout kalite bagay. M fristre, m pa konn tak san pa ka koule sou mwen. Tèlman m fristre, m pa konn abitye wè zam sa yo. Zam yo pi long pase m. Ok, Magda, e gon kesyon nou t ap rate. E, nan, èske Magda ap viv an fanmi oubyen ou gen pitit, ou gen mari? M ap viv an fanmi, m gon timoun 6 an l al lekòl. Ou gen, w ap viv a mari w, non? Non, m pa viv, li yon bò, m yon bò. Dakò. Deja, Magda, bon kouraj avèk lavi a. E m swete w pa dekouraje. E tout sa k rive w gen yon rezon. Se la pwofesi k ap akonpli. Deja, nou di w kouraj epi rete fèm pou avanse paske sa pa vle di lavi fini. E kenbe kouraj ou, rete motive nan aktivite w yo. Ou pa janm konnen. Epi, toujou mete w konfyan a tèt ou e tande tout moun. Ret janti a tout moun. Dayè nou wè son moun janti. Men jodi a la, nou di nou vle viv, twòp san koule. Nou di mèsi Bondye ke Magda libere anba men kidnapè Jovenel Moïse, Martine Moïse, Paul Ménard Moïse, Jout Moïse, Oden Moïse. Nou pap kite mobilizasyon an, n ap toujou mobilize pou n demantle gang Jovenel sa, paske se yon kidnapin lafanmi k ap fèt. Ou gen Babekyou Moïse, Boubòy Moïse, Ti Lapli Moïse, Iska Krisla Moïse. Nou menm n ap mobilize, n ap toujou bloke mòn nan pou jiskan nou demantle gang lafanmi Jovenel Moïse sa anndan peyi a. Merci beaucoup.